Rezilta preliminè lan avèk kontestasyon yo kapab lakòz dife boule. M ap fè nou konnen ke nou gen pou devwa pou n pwoteje kominote a, ke sa k genyen an li byen genyen, ke sa k pèdi an asepte l pèdi, felisite sa k genyen an, epi chèche konnen koz ki fè w pèdi an, kote w pi fèb la. 5 an se 5 jou, 4 an se 4 jou, epi prepare w davantaj, chèche fòs sa k genyen an pou w kapab mete nan fòs pa w lè pwochèn konpetisyon an pou w kapab fon kou tou. Men si nou panse se nan manchèt, se nan kouto digo, se nan pik, se nan frenn, se nan katchapika, n ap rezoud li pou n fè popilasyon vilnerab la peye konsekans lan, n ap gen yon gwo fado devan listwa. Se sa sèlman m ka di nou, byenke m gen fanmi m ki nan kous lan, m pa janm priyorize youn pou m bese lòt. Okontrè, dèfwa m prefere pa bay ni youn ni lòt mikwo pou n chèche rezoud pwoblèm nan. Twen silvouplè, pran responsablite nou pou nou evite popilasyon an pa peye konsekans enkonsekans nou nan nou tout vle genyen. Nan kèlkeswa konpetisyon, ap toujou gen ganyan, ap toujou gen pèdan. Men fòk ganyan an se bon ganyan, fòk pèdan an rekonèt viktwa ganyan an. À bon entendeur, salut. Nouvèl lanmò ansyen kolonèl lame peyi Dayiti Michel François sou rezo sosyo depi byen bonè jounen madi 21 fevriye a. Michel François, ansyen kanson fè rejim militè lan ki te kapote Jean Bertrand Aristide sou pouvwa nan lane 1991. Dènyè fwa peyi a te gen nouvèl Michel François, ansyen chèf polis la, se te an fevriye 2011 nan okazyon sasina yon pitit gason l nan peyi Honduras kote l te egzile depi nan lane 1994. Pierre Renel René. Lanmò kolonèl fòs lame Dayiti Michel François nan lannwit lendi 20 fevriye a, yonn nan premye mesaj ki te tonbe sou je moun ki depi byen bonè maten madi an te monte sou prensipal rezo sosyal ayisyen yo frekante. Entènot yo pa t pran tan pou te pataje nouvèl sa ki ofisyèlman pandan tout jounen an pa t janm konfime, men pami kamarad pwomosyon ansyen wo grade lame Dayiti an, nouvèl sa pa t sanble kreye twò gwo sipriz akoz enfòmasyon yo ta deja genyen sou move eta sante ansyen lyetnan kolonèl la. Menm reyaksyon nan telefòn pou kèk ansyen vwazen ansyen chèf la nou te rejwenn depi Gonayiv, vil Michel François te grandi. Joseph Michel François, yon non ki te make peryòd koudeta militè 1991 lan kont ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide avèk ansyen jeneral Raoul Cédras ki te enstale yon rejim bout di nan peyi an ki te lakòz plizyè milye moun pèdi lavi yo, mete sou yon bann ak yon pakèt konpatriyòt ki te blije kouri kite peyi an sou ti kannòt pou al chwe Ozetazini akoz pèsekisyon politik yo t ap sibi. Kèk jou avan debakman fòs militè ameriken yo pou te retabli sa yo te rele nan peryòd la lòd konstitisyonèl, kolonèl la te abandone twoup li pou te pran wout fwontyè Sendomeng lan jiskaske l ta pral jwenn azil nan peyi Ondiras pou enstale l definitivman nan vil San Pedro Sula ki twouve l nan nò peyi sa a. Nan mwa mas 1997, ajan DEA yo ta pral arete l sou akizasyon l ta fè pase nan kontrebann 33 kilo kokayin pou rantre Ozetazini, akizasyon ansyen kolonèl lan te toujou voye jete jiska liberasyon l nan mwa jiyè 1997, swit a yon desizyon Lakou Siprèm peyi Ondiras pou te mete veto l sou demach ameriken yo pou te ekstrade ansyen kolonèl la nan peyi Etazini akoz te manke prèv. Alòske nan dat 16 novanm lane 2000, yon tribinal kriminèl nan peyi Dayiti ta pral kondane l pa kontimas pou wòl li ta jwe nan masak Raboto a nan Gonayiv. Depi lò sa, peyi a pa t gen twòp nouvèl sou lavi ansyen chèf militè ayisyen an t ap mennen. Michel François te konvèti nan biznis lòt bò a kote l te fè louvri yon magazen ki espesyalize l nan vann mèb. N ap raple mesye François se te yon zanmi pèsonèl ansyen prezidan Michel Martelly, ansanm yo te pataje non datis Sweet Micky. Pierre Renel René, Caraïbes FM. De fason, kòm lòt lan di Guerrier, rien n'appartient définitivement à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse. Donk, kote w fèb, se la m fò, kote m fò, se la w fèb, e gen yon moman nan vi an, kèlkeswa degre kapasite moun nan nan amasyo, li gen dwa sot nan elikoptè l tonbe avèk zam ni tou kenbe nan men l, men gon moman l ka rive tou nan lavi, sa se lè fòs la avè l, men lè feblès la akonpaye l, on senp ensifizans renal fè l kouche, l pa ka lite menm kont on mouch. Gen de moun ki de gwo lit ou wè l mennen, e se pwa lou l ap, l ap, li al nan grann konpetisyon, epi w wè l kouche lopital, mouch sou li menm pouse l pa ka pouse l. Donk se sa lòm, donk depa Michel François. Men fòk nou di, lame ak politik manje anpil moun, hein. Manje anpil moun nan sans. sa vyeyi anpil moun tou, vyeyi anpil moun. E mwen menm, pou laverite, pou listwa, m pa wè Michel François ak Raoul Cédras jan anpil lòt moun wè yo a. M pa wè yo menm jan. M pa wè yo menm jan. Se t on sosyete toleran. E ke sa m di an tou pran jounen an nan men m. E m konn lavalas yo deja an mè kont mwen, nan jan Titid t ap konpòte l la, nan jan diskou anflame l t ap lanse yo, nan jan Pè Lebren santi bon fò n mete l Monseyè a, nan jan moun ap boule moun, tout moun fè silans lan. E si m te militè, m t ap plis nan kan Cédras ak Michel François. Sa se angajman pa m pèsonèlman pou laverite, pou listwa. Vwala. N ap pale kanaval, gen antou 136 stann ki pral konstwi, anviwon yon ventèn cha alegorik ak gwoup mizikal. Gen plis pase 1000 polisye ki ap mobilize pou kanaval nasyonal ki pral dewoule nan vil Okay, selon komite òganizatè lan. Se antou 240 milyon goud ki ap disponib pou festivite sa yo. Gen twa ka nan lajan sa ki deja disponib gras ak sipò sektè prive an. Michel Joseph. Sèlman kèk jou ki rete pou dewoulman kanaval nasyonal la nan peyi Dayiti, destinasyon vil Okay pou yon dezyèm fwa. Tout dispozisyon deja pran pou akeyi kanavalye yo. Se majistra vil k ap akeyi kanaval la menm Gabriel Fortuné ki konfime sa. La ville de Cayes est prête pour accueillir le carnaval national 2017. Nous avons monté toute une équipe qui est autonome pour matérialiser ce projet. Nous sommes à 70% de nos objectifs. La mairie s'occupe spécifiquement de la question sécuritaire avec la police, de la question sanitaire avec les autorités sanitaires du département du Sud, ainsi que l'aspect physique, le parcours du carnaval. Il y a eu des travaux d'infrastructure qui ont commencé il y a plus d'une semaine et les TPTC sont déjà prêts pour maintenant remettre les travaux d'ici jeudi soir. La ville des Cayes ou bien le département du Sud dispose beaucoup plus de chambres aujourd'hui qu'en 2012. La police compte mobiliser environ 1000 policiers et la mairie mobilise déjà 1500 jeunes pour appuyer la police dans le cadre de la sécurité des carnavaliers. Kanaval nasyonal vil Okay pa sou premye eksperyans li, komite a fè konnen se sèlman sipòte y ap sipòte meri a. Tan ki limite, mwayen ki manke, komite kanaval la ap tante rasire. Claudel Dumas se prezidan komite a. Nous avons quand même des grosses pièces, comme je les appelle, qui sont déjà lancées, à savoir les groupes musicaux, à savoir les stands. Nous avons 136 stands qui sont en construction de façon très avancée. Nous avons également la sonorisation, nous avons également les chars, ils sont entre 16 et 20 à peu près. Nous sommes à une phase relativement avancée. Nous pensons que toute l'équipe est au point. Pou yon dezyèm fwa, vil Okay ap akeyi festivite kanaval yo, men fwa sila a nan yon kontèks patikilye, piske sa gen sèlman kèk mwa depi pasaj yon siklòn ki kite depatman Sid la ajenou jouk jounen jodi a. Emmelie Prophète se responsab kominikasyon nan komite kanaval la. Tèt kole pou Gran Sid leve kanpe, paske lide kanaval sa a vini aprè tout sa k rive nan Sid la e nou konnen siklòn Matthew ki pase ki devaste Sid la, tout gran Sid la. Donk prezidan de la Repiblik la, li te lanse lide kanaval k ap fèt, kanaval la ap fèt nan Sid, se yon fason pou l te fè emèje yon lòt fòm de solidarite avèk Gran Sid. Paske kanaval la se yon gwo aktivite ekonomik, anpil moun pral nan Sid, paske anpil moun manifeste solidarite yo de lwen, men li te vle pou moun yo ale de pi prè pou al gade, pale a moun nan Sid yo. Sid la panche, men Sid la leve kanpe pou akeyi nou. Avèk lide kanaval la, anpil moun fè plis efò pou yo relve de biznis yo te genyen, patikilyèman otèl, pou akeyi moun nan Sid. 240 milyon goud se kantite lajan ki prevwa pou reyalizasyon festivite kanavalès yo nan vil Okay. Nan kèk jou ki rete pou dewoulman manifestasyon sa, se sèlman 3 ka nan fon sila ki soti bò kote sponsò yo ki disponib, daprè sa responsab yo konfime. Apre Gonayiv ak Jakmèl, Pòtoprens, vil Okay ap pare pou al danse pou maske lamizè Matthew kite dèyè li. Michel Joseph, Caraïbes FM. Mèsi anpil Michel Joseph. Ouvriye ki nan Codevi, konpayi devlopman endistriyèl nan zòn franch Wanament leve kanpe kont desizyon DGI pou ta prelve 13 pousan sou salè yo. Si pa gen yon antant ki jwenn sou dosye sa ouvriye yo menase bloke tout aktivite sou zòn franch lan ak sipò Batay Ouvriye Davidson Saint-Fort. Selon lalwa, 13 pousan taks Leta reklame a legal. Anplwaye yo konn sa, men yo di yo p ap peye l pou de rezon. Premye a, se kondisyon lavi a ki ap vin pi rèd chak jou pi plis, daprè kòdonatris Batay Ouvriye a, Yanick Etienne. Non sèlman enflasyon k ap manje salè yo, jan lavi a ap ogmante de pli zan pli, salè y ap touche a, li de fèt ap redui de pli zan pli akoz de kou lavi a. Donk, vwala ke nan yon moman osi difisil, ekonomikman difisil, yo vini, y ap fè egzijans, e, anfen, pou ke yo pran kòb sa a sou yo. Nan Codevi, yon ouvriye touche 6000 goud pou mwa a e ta dwe retire ladan 750 goud pou taks, sa ki reprezante plis pase 2 jounen travay. 2 jounen ki gaspiye, selon Yanick Etienne. 10 pousan pou IRI, 1 pousan pou FDU, 1 pousan pou CAST e 1 pousan pou fon kolektivite teritoryal yo, sa fè 13 pousan pou pral dedwi anplis de ONA, wè, ke ki 6 pousan, donk se ki vle di se salè yo pral bese. Donk sa mennen aske yo poze kesyon sa k ap pase la. Dezyèm agiman ouvriye Codevi yo avanse pou jistifye desizyon pou pa peye 13 pousan taks la, se paske nan Wanament Leta sanble bliye sitwayen yo, pa gen okenn sèvis serye ki rive jwenn yo, pou n site pawòl kòdonatris Batay Ouvriye a. Si pa egzanp yo pran l epi yo wè yo gen lopital, yo wè ke yo gen lise, yo wè ke wout fèt, yo gen elektrisite, donk la yo konnen ke li retounen vè yo. Se le fèt ke y ap pran l, men yo pa jwenn anyen. Wout pou rantre o nivo de Codevi a, se de wout ke yo ka amelyore. Pa egzanp, travo piblik ka vini, li amelyore, menm si se yon wout an tè, ou konprann? Wout pou rantre vè Codevi yo, e gen youn ki an tè e ki gen yon sèten enpòtans. Pou pouse otorite konsène yo kanpe sou prelèvman 13 pousan taks la, ouvriye Codevi yo menase kanpe travay nan pa lontan. Yo plis pase 7000, selon Yanick Etienne. N ap pase a yon lòt etap ki pral mande kote ke se pwodiksyon an sètènman ki pral bloke. E si pwodiksyon an bloke, fò ke yo vini pou yo chita, pou yo pale avèk nou, pou nou negosye yon solisyon a kriz sa a. Paske ouvriye yo reyèlman deside mobilize sou kesyon sa a, paske yo p ap aksepte ke yo fè dediksyon de 13 pousan. Si 13 pousan taks la reprezante yon gwo moso nan salè ouvriye Codevi yo, li pa diferan pou travayè lòt faktori nan peyi a. Men si n konsidere kondisyon lavi a nan Wanament, zòt ta di mouvman pwotestasyon sa a gen plas li. Pou festivite sa yo, gen 3 ka nan lajan sa a ki deja disponib gras ak sipò sektè prive an, Michel Joseph. Sèlman kèk jou ki rete pou dewoulman kanaval nasyonal la nan peyi Dayiti, destinasyon vil Okay pou yon dezyèm fwa. Tout dispozisyon deja pran pou akeyi kanavalye yo. Se majistra vil k ap akeyi kanaval la menm Gabriel Fortuné ki konfime sa. La ville de Cayes est prête pour accueillir le Carnaval national 2017. Nous avons monté toute une équipe qui est autonome pour matérialiser ce projet. Nous sommes à 70% de nos objectifs. La mairie s'occupe spécifiquement de la question sécuritaire avec la police, de la question sanitaire avec les autorités sanitaires du département du Sud, ainsi que l'aspect physique, le parcours du carnaval. Il y a eu des travaux d'infrastructure qui ont commencé il y a plus d'une semaine et les TPTC sont déjà prêts pour maintenant remettre les travaux d'ici jeudi soir. La ville des Cayes ou bien le département du Sud dispose beaucoup plus de chambres aujourd'hui qu'en 2012. La police compte mobiliser environ 1000 policiers et la mairie mobilise déjà 1500 jeunes pour appuyer la police dans le cadre de la sécurité des carnavaliers. Kanaval nasyonal vil Okay pa sou premye eksperyans li. Komite a fè konnen se sèlman sipòte y ap sipòte meri a. Tan ki limite, mwayen ki manke, komite kanaval la ap tante rasire. Preliminè lan avèk kontestasyon yo kapab lakòz dife boule. M ap fè nou konnen ke nou gen pou devwa pou n pwoteje kominote a, ke sa k genyen an, li byen genyen, ke sa k pèdi an, asepte l pèdi, felisite sa k genyen an, epi chèche konnen koz ki fè w pèdi an, kote w pi fèb la. 5 an se 5 jou, 4 an se 4 jou, epi prepare w davantaj, chèche fòs sa k genyen an pou w kapab mete nan fòs pa w lè pwochèn konpetisyon an pou w kapab fon kou tou. Men si nou panse se nan manchèt, se nan kouto digo, se nan pik, se nan frenn, se nan katyapika, n ap rezoud li pou n fè popilasyon vilnerab la peye konsekans lan, n ap gen yon gwo fado devan listwa. Se sa sèlman m ka di nou, byenke m gen fanmi m ki nan kous lan, m pa janm priyorize youn pou m bese lòt. Okontrè, dèfwa m prefere pa bay ni youn ni lòt mikwo pou n chèche rezoud pwoblèm nan. Twen silvouplè, pran responsablite nou pou nou evite popilasyon an pa peye konsekans enkonsekans nou nan nou tout vle genyen. Nan kèlkeswa konpetisyon, ap toujou gen ganyan, ap toujou gen pèdan. Men fòk ganyan an se bon ganyan, fòk pèdan an rekonèt viktwa ganyan an. A bon entendeur, salut. Nouvèl lanmò ansyen kolonèl lame peyi Dayiti Michel François sou rezo sosyo depi byen bonè jounen madi 21 fevriye a. Kolonèl la te abandone twoup li pou te pran wout fwontyè Sendomeng lan jiskaske l ta pral jwenn azil nan peyi Ondiras pou enstale l definitivman nan vil San Pedro Sula ki twouve l nan nò peyi sa a. Nan mwa mas 1997, ajan DIE yo ta pral arete l sou akizasyon l ta fè pase nan kontrebann 33 kilo kokayin pou rantre Ozetazini, akizasyon ansyen kolonèl lan te toujou voye jete jiska liberasyon l nan mwa jiyè 1997. Swit a yon desizyon Lakou Siprèm peyi Ondiras pou te mete veto l sou demach ameriken yo pou te ekstrade ansyen kolonèl la nan peyi Etazini akoz te manke prèv. Alòske nan dat 16 novanm lane 2000, yon tribinal kriminèl nan peyi Dayiti ta pral kondane l pa kontimas pou wòl li ta jwe nan masak Raboto a nan Gonayiv. Depi lò sa, peyi a pa t gen twòp nouvèl sou lavi ansyen chèf militè ayisyen an t ap mennen. Michel François te konvèti nan biznis lòt bò a kote l te fè louvri yon magazen ki espesyalize l nan vann mèb. N ap raple mesye François se te yon zanmi pèsonèl ansyen prezidan Michel Martelly, ansanm yo te pataje non datis Sweet Micky. Pierre Ronel René, Caraïbes FM. De fason, kòm lòt lan di Guerrier, rien n'appartient définitivement à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse. Donk, kote w fèb, se la m fò, kote m fò, se la w fèb, e gen yon moman nan vi an, kèlkeswa degre kapasite moun nan nan amasyo, li gen dwa sot nan elikoptè l tonbe avèk zam ni tou kenbe nan men l, men gen yon moman l ka rive tou nan lavi, sa se lè fòs la avè l, men lè feblès la akonpaye l, yon senp ensifizans renal fè l kouche, l pa ka lite menm kont yon mouch. Gen de moun gen de gwo lit ou wè l mennen, e se pwa lou l ap, l ap, l ap al nan grann konpetisyon, epi w wè l kouche lopital, mouch sou li menm pouse l pa ka pouse l. Donk se sa lòm, donk depa Michel François. Men fòk nou di, lame ak politik manje anpil moun, hein. Manje anpil moun nan sans vyeyi anpil moun tou, vyeyi anpil moun. E mwen menm, pou laverite, pou listwa, m pa wè Michel François ak Raoul Cédras jan anpil lòt moun wè yo a. M pa wè yo menm jan. M pa wè yo menm jan. Se te yon sosyete toleran. E ke sa m di an tou pran jounen an nan men m. E m konn lavalas yo deja an mè kont mwen, nan jan Titid t ap konpòte l la, nan jan diskou anflame l t ap lanse yo, nan jan Pè Lebren santi bon fò n mete l Monseyè a, nan jan moun ap boule moun, tout moun fè silans lan. E si m te militè, m t ap plis nan kan Cédras ak Michel François. Sa se angajman pa m pèsonèlman pou laverite, pou listwa. Vwala. N ap pale kanaval, gen antou 136 stann ki pral konstwi, anviwon yon ventèn cha alegorik ak gwoup mizikal. Gen plis pase 1000 polisye ki ap mobilize pou kanaval nasyonal ki pral dewoule nan vil Okay, selon komite òganizatè lan. Se antou 240 milyon goud ki ap disponib. Michel François, ansyen kanson fè rejim militè lan, ki te kapote Jean Bertrand Aristide sou pouvwa nan lane 1991. Dènyè fwa peyi a te gen nouvèl Michel François, ansyen chèf polis la, se te an fevriye 2011, nan okazyon sasina yon pitit gason l nan peyi Honduras, kote l te egzile depi nan lane 1994. Pierre Renel René. Lanmò kolonèl fòs lame Dayiti Michel François nan lannwit lendi 20 fevriye a, yonn nan premye mesaj ki te tonbe sou je moun ki depi byen bonè maten madi an te monte sou prensipal rezo sosyal ayisyen yo frekante. Entènot yo pa t pran tan pou te pataje nouvèl sa ki ofisyèlman pandan tout jounen an pa t janm konfime, men pami kamarad pwomosyon ansyen wo grade lame Dayiti an, nouvèl sa pa t sanble kreye twò gwo sipriz akoz enfòmasyon yo ta deja genyen sou move eta sante ansyen lyetnan kolonèl la. Menm reyaksyon nan telefòn pou kèk ansyen vwazen ansyen chèf la nou te rejwenn depi. Gonayiv, vil Michel François te grandi. Joseph Michel François, yon non ki te make peryòd koudeta militè 1991 lan kont ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Avèk ansyen jeneral Raoul Cédras, li te enstale yon rejim bout di nan peyi an ki te lakòz plizyè milye moun pèdi lavi yo, mete sou yon bann ak yon pakèt konpatriyòt ki te blije kouri kite peyi an sou ti kannòt pou al chwe Ozetazini akoz pèsekisyon politik yo t ap sibi. Kèk jou avan debakman fòs militè ameriken yo pou te retabli sa yo te rele nan peryòd la lòd konstitisyonèl.